Vwala, nou deja remake, ebyen, gen yon bakòp CMPAP k ap rive, ki pase, yon bakòp CMPAP k ap rive. Men èske li pral sène ti mesye yo ki deja anba limen lali an? Men nou pa konnen. Ebyen, deja ou remake, ebyen, nou kapab di bout wout Boudon an vrèman, ebyen, anflame la, tou nwa, avèk kawotchou. Ebyen, moun k ap mande ki bò nou ye la, ebyen, maten la, ebyen, gwo mobilizasyon, ebyen, pou maten la, e nan tèt mobilizasyon an, nou gen Mèt Caleb Jean Baptiste akonpanye avèk yon gwoup militan ki pran lari an maten an, ki ap rele aba CPT an, ki pa p regle anyen nan tèt peyi an la. Nou pa fè dezòd, lapolis ap fè dezòd. Si n konnen n te met dife. Vwala, ebyen, se anpil moun. Yo ban gaz. Nou pran gaz. Vwala, ebyen, se anpil moun k ap di yo ba yo gaz, lapolis ba yo gaz. Ebyen, si yo konnen yo te mete dife, ebyen, kote ke yo te pase an, a raple yo soti devan primati an jiskaske yo rive prèske anba limyè lali la. Ebyen, lapolis te bay anpil gaz lakrimojèn. Ebyen, manifestasyon yo ki pase devan OPC an, yo deja mete anpil kawotchou ki boule nan lari an la. Ebyen, yo menm yo di fè konnen, si tout fwa ke yo te konnen, yo t ap eseye mete dife paske lapolis pa fè sans pou lapolis ap ba yo, ebyen, gaz. Men nou menm nou deja prezan, nou kapab di prèske anba limyè lali, nou kapab fè w viv kòman, ebyen, sitiyasyon an. Deja nou remake gen yon bakòp lapolis ki pase, ki desann anba, ebyen, l ap remonte bakòp CIMO an. Èske l ap bay gaz? Nou konnen, ebyen, nou remake, n ap fè w viv. Ann fè w gade sa avan tou.